Like a Hellcat. Kèt mesye, sa nèg yo fè menn? Nèg yo konnen nèg la bezwen lajan menn. Yo mennen m kay ougan, yo di m men la m ap jwenn kòb mesye menn. Nèg yo fè m bay 30 000 dola, yo fè m bay pye bèf menn. Yon ti leson y ap fè pou ou, l koute w 121 dola. M al nan peyi m, m vann tè. M vann ata kabrit m te gen menn. W ap wè, m ap rive nan peyi m la, m p ap jwenn anyen non menn. Nèg yo menn, shit. M pa t janm konn si nèg yo t ap mennen m kay yon fo ougan konsa non papa. Sa misye gen la mesye? La misye nan bwè kleren kounya. Sak pase misye menm? Misye fin dejwe? Kote m ka pran la? Sa bon bagay mesye. Vini balo, vini balo menm. Sa ka fèt menm? Sa ki la menm? Pwoblèm menn, pwoblèm. Eksplike mesye, sa k pase menm? Pwoblèm menn. Pale avè m monchè. Nèg gen pwoblèm menn, nèg gen pwoblèm Erickson menn. Ah, ou mèt pale avè m monchè. Monchè, m eksplike w menn. E di, konn ti jèn bezwen lajan, ti jèn bezwen bèl grenn machin, Ok, ok. Nèg bezwen jwenn ak bèl grenn fanm. M di, m te jwenn avèk de twa nèg menn, m konnen ki ka mennen m yon kote pou m ka jwenn lajan. Sa m di w, m al nan peyi m menn, m vann bèf, m vann tè menn, m vann tout sa m te gen nan peyi m menn, m vin isi pou m ka, pou nèg yo mennen m kote a pou m jwenn lajan menn. M pa konn si w konprann non. Sa vle di kounye a la menn, nèg yo ale, yo mennen m yon vye kote, yo mennen m yon kote pou m jwenn nan fo ougan menn. Sa m di w, wi, jan m esplike w la menn. Lè nèg yo mennen m kote a, nèg yo fin pran 30 000 dola. On ti leson y ap fè pou mwen, 121 dola yo pran nan men m. Wi, nèg yo fè m bay pye bèf menn, tout sa yo. M pèdi 30 000 dola menn, nèg yo m pa jwenn on goud menn. Epi sa k touye w la menn, m al nan valiz la, kisa w konnen m jwenn menn? Pay bannann menn. Pay bannann menn? Pay bannann m jwenn nan valiz la. Men sa w fè nan sa menm? Monchè, swa m tire nèg yo menn oubyen m manje nèg yo menn. Non, m ka ede w monchè. M ka ede w nan sa. Ou kwè w ka ede m menn? Wi, a monchè. Bon bagay. Wè m gon nèg a? Tap glout. E te pa pa tap. Kijan w ka ede m? Esplike m. Esplike m kòman w ka ede m. M gon nèg a menn. Li pa pran 20 segonn pou l manje nèg yo pou ou. Men w konnen menn, m fèk sot pèdi 30 000 dola la papa. Non monchè. M pa ta vle se nan lòt pwogram m al pran non. Non monchè, bon bagay nèt. Ebyen, kòm ou pa gen, ou pa gen, ban m bon nimewo m nan. Ok, ban m nimewo a, ban m nimewo a. 39 20 50 93. Ok. Sa vle di, ebyen m pral lakay la, m ap kouche men. Anben ok. M ap tann apèl ou men. Ok, ya. M konte sou ou papa. M lage m pou kò m mesye. Kounya si nèg sa de, kounya nèg la di l pral tire revanj mesye. Kounya mwen menm pa gon anyen nan, mwen menm se yon rat mwen ye nan lari m ye, ou konprann? E may kontwòl nèg yo menn. Sa m ka fè la mesye? Pa ka gen kontwòl Tondy mesye. Oh! Pandan m ap pale de misye men misye. Oh! Papa men mwen. Oh! Mas pa wè! May kontwòl ou menm non menn. Piti pa m wi. Sa k gen frè? Bon, ou konnen nèg poze, sa k rive? Ann chita, ann chita, ann chita, ann pale monchè. Lòt look ou baz. E pa may kontwòl kou mesye. Oh, yo te di misye nan mawon wi. Pou kòb la wi. Ka kòb ka. Ey, ban m di w bagay tou menn. Ou pa janm kwaze a misye? May kontwòl misye non menn. Nèg nou pran 30 000 dola yon pye bèf nan men l lan. Bouyon sa n fè a pye bèf sa papa. Nèg sa ka manje nou. Ey, ou wè kòman bouyon te byen pike. Ban m di w bagay menn. Fò n veye tou baz. Paske vagabon sa menn, nou pran kòb sa menn. Li p ap gade bagay la konsa non baz. Sa n ap fè la menm? Bon, nou poko konnen sa non depi n wè l. Ou menm manman w e manbo l ye, mwen menm e rat lage m ye. Ou pa fè mete dout dyab sou mwen. E rat lage m ye. Genlè m al nan peyi m. Al nan peyi w? Nan peyi m, m ale w. M pa ka mawon nèg vil la ye, m ka mawon pou mawozo a. Hein? Ti bat bouda l ye tou, nèg ki sot andeyò, mwen menm nèg vil la wi. Mwen menm wi. Degaje w, degaje w menn. Sa n ap fè? Ah mwen m p ap twò rete baz. M gon dòmi nan je m la, yè swa m fè yon pwogram men m fatige menn. Anben, m poze m la mwen menm. E tcheke m t ap tcheke w menn, men m ale menn, n ap ale menn. Yeah frè, tcheke m papa. Yeah bye. Bagay yo pa bèl nan menm ditou. Kèt, ki bò m ta jwenn yon nèg la menn pou ta debloke m la? Bagay la pa bon menm non la mesye. M te gen randevou yon nèg wi mesye. Oh, misye te gen randevou k ap vin pran yon machin. Kot misye mesye? Gade pwoblèm mesye pa janm oh! Gade misye mesye! Sa k pase la papa? Oh! Gade se ou de ou m ap pale la menn. Apa depi lè a pou m te chita non papa. Depi lè a menn m ap tann ou m pa janm wè w kounye a m fèk ap di mesye se ou sèlman ki te ka debloke m la paske ou konnen tout bagay te fin konkli konsènan afè bagay machin nan menn. M pa janm wè w vin dèyè machin nan papa. Sa k pase la? M wè w la kè m kontan wi menn. Monchè, e wont m wont menn. Mwen pa janm pase wè kote w la nan garaj de sekirite a menn. Sa k pase ou pa al pran machin yon lòt kote k fè w wont lan? Monchè, ah, pa kesyon machin al yon lòt kote non menn. Sa k pase menm, sa k genyen? Nèg yo menn, nèg yo wè m te gentan fin bon, men kòman m fè plan an menn. Nèg yo di m konsa y ap mennen m ka yon bon jan m te esplike w bagay lan, pou m ka jwenn lajan an. Men sa k pase? M te sa fè m te gentan di m ap vin pran machin nan. Sa k genyen? Nèg yo mennen m ka yon fo ougan monchè. Kijan fo ougan? M pran nan fo ougan. Ou sonje m te pale w? Sonje m te pale w? M te di w gon pakèt bann djèk deyò a, se sa sèlman yo fè, pran kòb moun, di yo ka fè sesi, yo ka fè sa. Poutan nèg yo plen fanmi yo k ap mache pye atè san anyen. Sa vle di, oh, kounye a la. Li pa make, li pa make nan fontenn yo. Li pa make men m panse non bon bagay m ap pran menn. M al pran nan fo ougan menn nèg yo fè m bay 30 mil dola pye bèf depi se sa m te gen andeyò menn m vann tout. Kounye a la w blanch la w a zewo. Mwen w ap vin la kè m kontan papa. Kounye a, ebyen kounye a sa w deside, nèg sa w pa janm wè yo? Nan ka sa mèt la m pèdi kòb menn, m ap vanje nèg yo monchè. Fò m siye nèg yo oubyen m vann nèg yo monchè. Vann yo avèk dyab? Alèz mwen pa pèdi kòb mwen an menn. Kòmsi bon m di w ti pawòl, ou pèsiste nan bagay dyab sa toujou? M p ap pèdi kòb mwen konsa non, e sa m pèdi andeyò mwen? M p ap antre yo. Non men m te pale w, e paske w pa pran konsèy. M konn ou te pale m mèt la men l pa make nan fontenn yo pou ta di m te gentan wè se yon Sa vle di, sa vle di kounye a la ou gen kote kounye a pral bay nèg sa yo. M gentan wi, m gentan jwenn avèk yon patnè m la men misye rele Erickson la, misye bon okontrè misye gen pou l rele m la pou l mennen m kote yon bon nèg li genyen men. Fò m vanje nèg yo m ap vanje nèg yo, swa m tire nèg yo oubyen m vann nèg yo menn. Anben, men, men pa gen pwoblèm non, ou granmoun ou ka fè afè w jan w vle men sèl bagay m konnen nèg sa yo, tan mye si ou ta rekipere sa w ba yo. Non, m pa pèdi menn, kòb la fè m mal anpil menn, kòb la fè m mal. Anben, ok, pa gen pwoblèm frè m. M pa rete non papa. Ou pa rete? M ap rive anba a menn. Pa gen pwoblèm frè m. Ou pral tcheke nèg yo? M ap rive anba a. Anben, pa gen pwoblèm non solid. Kòb la menm la monchè se kaka. Hey kouzen pa m! Mwen la kouzen. Sa ka nou pere m nan mesye. A m pa janm wè w papa. Èske kouzen wap fè kòb? A ou konnen, n ap travay monchè. Sa k regle menm? A kouzen nou konnen nou la, n ap bay kou. Pa janm wè w kouzen pa m. A kouzen m la, manman m toujou mande m pou ou, mande si m wè w. Ou konnen m pa janm desann nan peristil ou a menm. A w ap sove lavi moun. N ap travay, ou konnen, n ap fè tretman. Ou konprann? N ap ede pèp la. A m konnen ou menm avan m gen ponyèt. Bon, ou konnen. Ebyen kouzen kote ou pral la menm kouzen? A, m pral nan peristil la anba la menn, m gen de twa moun ki vin kote m. A, ou pral travay? M gon maladi yo pote ban mwen la menn. M pral wè sa m ap fè. Ebyen lakay ou m ta konte. Gen manje lakay ou a? A, kay pou ou kouzen. Degaje w fè sa w vle. Kouzen, m pa rete non, m prale. Pa gen pwoblèm, sèlman. Pridan nan lari an papa. A, kouzen m ap fè pridan. Pridan nan lari an. Pa gen pwoblèm kouzen. Ok. Menm si m konnen nou danble, men pridan nan lari an. Kouzen, ou di m gen tout bagay. Tout bagay, kay se pou ou. M pa rete non kouzen. Dakò kouzen pa m. N ap pale. Anben ok. Anben ok kouzen. Dakò. Ou konnen lavi a konsa li ye, se travay pou ka wè siksè, ou konprann bagay la. Oh! Ti gason, sa k regle menm? Ou bon konn gwo isi an menm. Ah, ou konnen. Kote w vin la, papa yo? Sa k pa la pa bon, pa la pa bon. Sa k gen ti pwoblèm menm, di m pitit mwen, pale avè m. M gon travay pou ou, papa yo. Ou gon travay pou mwen? Wi. Kilè travay la ap disponib pou mwen? Bon, nèg la ka di m di konsa, li ka vini nan semèn nan la. Anben, di l vin kote m paske ou konnen, mwen menm jou a la, pitit y ap sezi bon manbo, ki vle di pitit souveni, ou konprann? Non, m gentan konnen bon bagay wi, papa. M ap ba w sèvis, m ap ba w sèvis. Bon, men premye moun te vin ba ou a. Di misye mache kòrèk. Non, l ap mache kòrèk. Di misye mache kòrèk, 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 kòrèk. M ap fè yon bon sèvis pou bay moun. Ok, pitit mwen. Bon, men premye moun te vin ba ou a pa se bon bagay. Li pa. Ah, depi moun nan ye la, l vini, li pa ka pa jwenn sa l bezwen an. Ok, papa, ok, ok. Se mennen yo vini, pitit mwen. Ok, ok, papa. Anben, ou pa pran kòk avèk papa, pitit mwen? Non, m pa pran non, papa. Anben, ou pa prese? Non, m pa prese. Jan m wè la, ou sanble yon moun ki prese. Wi, m prese anpil, papa. Anben, pitit mwen, fò w fè anpil pridans nan lari a, wi. Ok? Ok, papa. Dakò, pitit mwen. Lè w vini, m gon koze pou n pale, tande? Koze a de, tande? Ok, Anben, dakò, pitit mwen. N ap wè, tande, pitit mwen? Ok, papa. Dakò. Pale, wi. Ok, papa. Ban m rele misye. Èske m ka pou m ka di misye men sa k pase? Paske bagay yo tèlman bagay. M pa konn sa pou m fè a misye menm non. Ban m rele misye m ka di misye men sa k pase. An, telefòn misye sone wi. Alo? Ou pale kiyès? Ou pa wè nèg ki te, pa nèg ki te rankontre avè w anba a menm, ou te eksplike m, ou te di m ou te bezwen. Wi, wi, wi. Yo, m te al kot Anperè a menn, misye di m konsa pou rive sou li men m pa konn kilè w ap gentan menn. Wi, tout bagay oke. Bon m di w nèg la e bon bagay. Bon, m pa konnen. Blòk mèkredi tou, nenpòt lè w gentan, ou mèt vin sou mwen epi m ap mennen w kot nèg la. Bon bagay, bon bagay. W ap jwenn mwen anba kote n te rankontre premye fwa a. Anben oke baz. Oke. Shit mesye, pa pou dat map tann misye la non men. Misye poko janm vini toujou non. Li ap mache sou mwen la. Map fè yon ti tann toujou. Pa konn ki bò misye ap soti la non men. Yo, pa pou dat map tann ou la atis. Mwen tap regle kèk ti aktivite la men. Ah ok. Sak pase, sak pase? Ou gen ap tann mwen la lontan men. Pou dat map tann ou la men. Enben sak pase nap tou ale? Nap tou ale men. Enben ann tou ale. A dat nou ap mache la menn? Nou prèske rive monchè. Oh, kote a genlè lwen menn. Li pa lwen non menn. Men m pa ka jwenn misye non. Sa k pase la menn? Sa bay pwoblèm menn. Kèt menn. Yo, kouzen, kote w ye la frè? Rive sou mwen kounya la. W ap vini, m ap tann ou wi. Paske m plen kliyan k ap vin kote m la. Si w ret fè reta w p ap jwenn mwen non. Enben oke, m ap tann ou. Fè vit. Mesye! Gade kote misye ta pral montre kouzen m nan la. Kèt! Kouzen? Ou ki la? M tande w di w bezwen m la, ou met ba m apèl la, ou tou mete sou m pran moto. Ah. Sa k pase? Ou di w bezwen m men mwen. Bon m di w, bon m di w, bon m di w bagay kouzen, bon m di w bagay. Èske w gen yon moun ki pran 30 000 dola nan men w? Pale cho kouzen. Ah, 30 000 li di? Wi. Bon, gon kou m debloke vre, m a de twa nèg. Twa, nou twa. Gon mawozo ki di bezwen kòb, li byen rich, m ba nou fo ongan, m ba nou fo ongan, li pran 30 000 dola yon pye bèf, li te fè bon avè l. Anben misye vin vann nou la jodi a. Misye vin la, li montre m foto, foto on lòt ti patnè wouj. Misye konn vin la ansanm avè w, ou konnen. M konnen wi, pit sa, Mas Pawè. Ok, Mas Pawè. Anben misye vin la, li vin vann nou. Sa w pou te fè kouzen? Ah. E kouzen mwen deja. N ap blo misye. E n ap pran kòb la kanmenm. Ou mande misye 57 000 dola. Bon, gen kòb ki rèd. On boutèy wonm. Bon, w ap bay dyab la li. W ap bay dyab la li pou met sou mwen, si sa l kote. Non, m ap met sou ou monchè. Ebyen, sa w pral fè kouzen? 57 000 ou pa ka pran tout pou kò w. Non kouzen, ou pran 30 000 dola nan men nèg lan. 27 la, pran 30 lan. Non, ou pran 30 000 dola nan men nèg lan, m pa t wè w, m fè dans m ba w, m fè kanzo m ba w, m fè tout sa m fè w m ba w, w ap banbile, w ap pran plezi, epi pandansetan, nèg la vin pou l manje w la. Ti jèn bezwen kòb, kòman w ban m lajan? M ap ba w 10 000. 10 000? 10 000 m ap ba w. Ah bon, ou konnen m deja konnen. Ah, pa m ka frape. Ebyen kouzen mèsi, men w ap mare plan w la, misye ou bay misye randevou? Misye, m ansanm nan la, misye ap vin kote m. Misye ap vin ak tout kòb yo? Tout kòb yo nèt. Ebyen depi kòb la tonbe, rele m. M ap rele w. M ap tonbe. M gon bagay m ap met sou ou. Ebyen wi, fò w met sou mwen. Vin ak ti grimo an wi. M ap vin ak misye tou. Ok. Misye te di m pral andeyò tou. M ap met on bagay paske Ou konnen, lavi a men kijan l ye, nèg lan ka al nan dyab li pa ka jwenn ou, li ka pran nan yon lòt sans. M ap met sou nou. Tande? An men dakò. Ebyen kouzen pa rete, mèsi. 10 000. Veye kò nou nan lari. Wi, 10 000 wi kouzen. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kouzen. Ou pa ka ban m 12? Non oh! Ah monchè oh! Wè la yon ti Mas pa wè! Ah, sa k gen menm? Nèg cho baz. Nou mele. Ah, mas pa wè. Nou mele. Sa k gen, sa k, sa k, sa k, oh. Ou sonje patnè 30 000 dola nou te pran vye bèf la papa? Ah, ti nèg nan mòn nan. Ah, w ap di ti nèg nan mòn, ebyen nèg sa pa ti nèg nan mòn, sa se ti nèg dyab la baz. Ay! Misye al manje nou kay kouzen m. Kenken, anperè Kenken, ou konn anperè Kenken, kouzen m nan. Ah, ou konnen misye monchè, misye ap fè aktyalite nan zòn nan. Ah, ebyen baz, ou konnen si misye pa kouzen m mèt la nou mouri? Ebyen sa k pase, misye ap pran nan fo ongan ankò. Epi andeyò m ta prale menn. Andeyò m ta prale baz. Men ou met twal andeyò, mete granmoun sou. Imedyatman li ta konnen Kenken se kouzen nou. Li pa gade sa pou mal non. Ey, lendi maten la baz ou deja andeyò papa. Oh! Se nèg Jeremi ou ye pa al met dyab sou nou men vye nèg Leogàn ou ye, m ap pike pi lwen m al met dyab. Ou konnen m konnen nèg la ap met dyab sou mwen men m deja pran kòb sa nan dezyèm kòb nou pral pran ankò wi. Baz, ban m fè bagay la pi prese, m pral ba w kòb la, ann tou desann papa. Ah? Ann ale menn, ann ale. Kote? Gen la frè m. M dòmi, li pa m. Ah, nou atè a men, nou atè a. Sa k pase? Ki mirak ou vin la? Ou pran kou nan lòt bank yo men? Non men, nou konnen men. M di bon m fò pase nan ok Michel Lotwa papa. Ah ou konnen, konn sa e pa orijinal. E sèl mwen k peye a zanmi depi w jwe lè w pa mache ka. E sa fè m pase la tou papa. Monchè pa m bat je m sa k pase menm? Ti nèg t andeyò men. Oh! An andeyò pa di men. Antre, antre nèg antre isi men. Jan nèg bwè e de ap vire men. Sa k pase w bon djòb? Non monchè, nèg bezwen gen lajan, nèg bezwen woule bèl grenn machin, nèg bezwen gen fanm men. M jwenn avèk de twa nèg m esplike sa. Nèg yo di m yo ka mennen m yon kote k ap fè m gen lajan. Kounye a m al nan peyi men, m gen tè, m gen bèf, m vann yo. M antre isi, wi, m antre isi kounye a la. M vin jwenn a nèg yo, nèg yo mennen m kote pou m ka gen lajan. Lè m rive, yo fè m bay 30 mil dola. 30 mil dola? 30 mil dola. Pye bèf, 121 dola pou yon ti leson. Bay pwoblèm ak sa, e kòb m bezwen. Dyab la di m ale, ale m ale. Lè m tounen, yo di m m ap jwenn yon valiz devan bouch twou an, m ap jwenn kòb ladan. Ou sove? M sove monchè! Men lè m tounen vann lè m al nan valiz la, sa w konnen m jwenn? Pay bannann. Pay bannann. Pay bannann? Pay bannann. Oh! Wi, pay bannann. Sa w blo monchè? Ah, m pran nan fo gran papa. Sa w pa wè nèg sa yo min? M pa janm wè yo min. Sa w pa wè yo min? Ah monchè! Sa w t ap fè avè yo nan 92? Ah monchè! M manje nèg yo. M manje nèg yo. Ki bò w manje nèg yo? Kote w anpere anba la? Gyèt, kòman anperè sa rele menm? Se nan bò Kenkenn. Kenkenn? Kote anperè Kenkenn la? Yeah. Se Kenkenn. Se pa patnè Djid la menm? Yeah, misye te se menm. Wi. Li kout. Wi, misye kout. Ou ka kout misye pase m tou a. Misye. Misye kout misye menm. E nèg sa yo, sa w fè avè yo menm? M ap manje nèg yo. M gen e la, e la, e la m vann nèg yo wi men. Men men, kou m pa konn nèg yo menm, sa w pase w bay foto? Gen foto monchè, afè sa, aprè m montre w nèg yo, yo 3 wi. Yeah. Men li, Max Power, Pouzout, Sondji. 3 nèg sa yo menm. Sondji? Wi, tou le 3 menm. Tou le 3 k fè m kou a menm. Baz. Ki fè m bay 30 mil dola. Ki baz? E kouzen Sondji li ye? Kouzen Sondji. Bagay serye wi. Gade bagay serye. M konn de nèg sa yo byen wi. Gade bagay serye monchè. M pa konn sa min, m di sa min. Bagay serye papa. M kwè sa w di a min. Bagay serye. M konn nèg sa yo byen papa. Kèt mesye. Sa w ap fè min? Ou fè misye pa fòs. Ah. Ah, vle di, avèk 30 mil dola wi. Pye bèf mwen yo. Kounya la m pral pèdi 57 mil dola ankò la. Ah, pèdi kanmenm. Shit man. Mwen nan fo nan ankò mesye. Shit man.